Bon, jan w ka gade la, e menm jan m pale w de baraj la, 1, plant ke m konstwi, se m fè, m gen pepinyè tou, zoranj sitwon, m gen pye rabi, depi aprè e gwoup Crescent te fin lage tout responsablite yo ban m, se konsa m ap travay, m ap lite, mwen sèl. Epi m sou pafwa tou m gen ti mesye m ap di ede m, travay sa k ap fèt la nou tout konsène, ede m, pafwa yo konn ede m, pafwa tou yo konn vire do yo ale, men sa pa ka deranje m, jan w ka gade la, e kloti a m ap refè la, e sa k fè w wè tout banbou yo atè a la se bwa, m gen 50 tòn bwa m gentan achte, tanzantan m vin ak yon ekip 2, 3 sou moto. Zanmi Kilti Lakay 509 yo, nou prezan pou yon nouvo videyo kote ke nou pral fè w tande e konprann ansanm avèk jenòm sa ki li menm ki deside pran an chaj e travay sa li menm. Kote ke si n ap byen gade n ap wè gen anpil ti sak ki gentan prezan nan espas sa ki bare ansanm avèk banbou. E nan espas sa yo, yo pral plante anpil pye bwa lan yo. E si n ap byen gade n ap gentan wè gen baraj, e gen bwa ki gentan plante, gen twou k ap fouye. Gen twou k ap fouye, gen pye bwa ki gentan plante nan espas sa a, se yon fason pou yo pwojte yon lòt imaj de kannal irigasyon an. E medam e mesye, nan boul figi Repiblik Dominikèn, e malgre yo menm yo fè baraj yo byen long, ebyen nou menm nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Nou pral fè w tande e gade jenòm nan ki deside pran travay sa an chaj. Sa k pi dwòl nan dosye a, sè ke patnè a li menm li deside pran fon ki soti nan pòch li, ebyen pou l depanse, pou l fè travay sa li menm l ap mache pi rapid. Byen rapid, nou pral fè w viv kòman sitiyasyon an ye pandan w ap gade e tande patnè a. Jounalis Sekenam, m panse pou tout jounalis tou nan espas sa, k ap fè yon bon travay. Menm jan ankò, nou konnen non pa m se Guensly Fayette, so sa fè lontan ke n ap travay nan espas sa, men nou te gen yon ti pwoblèm, enkonvenyan, kote m gen yon bebe ki te entène lopital, m fè sezaryèn. Bon, se konsa m te fin travay nan pye bwa a, m di a, pye bwa a pa ka gen anyen. Wi, se la chak lè m rele yon zanmi m ki te nan espas la, k ap travay pou mwen, e pafwa li la, pafwa li pa la tou. Se konsa moman semèn nan la, epi m te fè yon lòt kalkil, m di kèt, e kalkil m te fè pou m bare pye bwa avèk banbou konsa, sa yo poko anyen pou mwen, se konsa w wè m gentan fouye tou de bò, m pral fè yon kloti, kòmanse depi dèyè do la, rive anba, epi m ap fè yon baryè swa nan mitan oubyen nan pwent dèyè do la. Ok, di nou non, e èske sèl ou menm ki anchaje de plant sa yo pou kapab wouze yo? Èske ou gen yon konesans an teknik agwonomi pou ou menm pou kapab fè travay sila a? Pale avè nou non. Bon, depi aprè 18 novanm, gwoup Crescent li menm li te ban m travay la pou m fè. Epi se konsa tout sa k posib m kreye, tout sa k pou pèmèt pou pye bwa yo grandi. Epi se konsa n ap travay arachpye pou n pote yon imaj pou peyi a tou. Men ou gen yon ide de plant, èske ou gen abitid pou fè jaden deja e sa ki ou gen kòm kapasite pou kapab pran swen yo, paske plant se yon bagay ki sansib, e pa sèlman mete dlo pou wouze, gen anpil lòt pwosesis a fè pou kapab pwoteje plant sila. Bon, jan w ka gade la, e menm jan m pale w de baraj la, 1, plant ke m konstwi, se m fè, m gen pepinyè tou, zoranj sitwon, m gen pye rabi, depi aprè gwoup Crescent te fin lage tout responsablite yo ban m, se konsa m ap travay, m ap lite, mwen sèl. Epi m sou pafwa tou m gen yon ti mesye m ap di ede m, travay sa k ap fèt la nou tout konsène, ede m, pafwa yo konn ede m, pafwa tou yo konn vire do yo ale, men sa pa ka deranje m, jan w ka gade la, e kloti a m ap refè la, e sa k fè w wè tout banbou yo atè a la se bwa, m gen 50 tòn bwa m gentan achte, tanzantan m vin ak yon ekip 2, 3 sou moto. Ok, lè w di ke ou achte bwa yo, èske se moun ki ba w responsab plant yo sou kannal lan ki achte yo ou di mwens kote fon sa sòti menm? Non, fon sa se nan mwen ye menm. Tout sa m chwazi fè, m ap fè l volontèman. Epi se konsa gen moun ki ka ap rele Guensly pa dekouraje, n ap travay ansanm. E travay volontè pa gen pri. Epi se konsa mwen menm m gen m bay tout fòs mwen, tout ògèy mwen, m chwazi fè travay sa. Lè w ap gade nan lòt espas la kote ki plante banbou a, lè yo kontakte m, m di m p ap ka pran responsablite pou m jere banbou yo, se konsa w ap pran lòt zanmi ki rele Siwo, m panse ke travay sa se nou tout pou met nan men nou ansanm pou nou avanse, paske travay sa se jounalis, se BSAP, se mwen menm, tout yon popilasyon pou nou avanse, pou nou pèmèt espas la gen yon lòt vizaj. Ou di yon gwo bagay la, ou vrèman epate m avèk sa w di an, avèk pwòp lajan nan pòch ou, ti ekonomi ou genyen, ou achte bwa pou w kapab fè baraj lan pou plant yo sou kannal lan. Yeah, yeah, paske pa avan m konn bare sa, m konn bezwen sak, m gen moun ki fè m jwenn sak, m gen moun tou ki sipòte m pa avan tou pou m ta achte sak, men lè w gade la, sa ke m pral bezwen la, m pral bezwen bon fil, ok, paske gen kabrit bèf nan espas sa, sa fè lè kabrit yo rive, lè bèf yo rive nan espas sa la, pou yo lonje kou yo la, yo p ap ka, akoz de kloti sa la, n ap fè la pou tout moun nan nèt, yo ka avanse, ou ka fè sa avanse avè m, ok, tout sa la se tou nou gentan fouye maten an la. Paske se gras a jounalis yo, se vre, e m gen yon timoun ke m te fè sezaryèn pou li, e Milo, sa te pran m yon ti tan deyò, men m panse ke kò m te lòt bò a, espri m nan travay la, se sa k fè m mobilize la, m ap koupe bwa, m ap fouye tou, ou ka gade la, depi 6 è di maten m gentan klè nan espas la la, m ap travay, se mwen ki te bare tout sa yo la. M te bare tout sa yo, ok, sa ou ka gade yon kantite tou m gentan fouye la, m gentan gen bwa dèyè do la la m vin avè. Yè m te vin avè bwa, 3 pake bwa. Jodi a la m vin avèk 2 gwo pake. M panse ke nan espas ke m ap koupe a yo trè lwen, jis bò Malfeti m ap koupe yo, pou m vin avèk bwa yo nan espas sa la. M panse ke mwen menm, menm jan zanmi an, m ka di, ap travay pou peyi, ki se Ti Siwo, l ap fè bon travay nan espas sa. Kòm abitid mwen menm, se mwen, se gras a mwen menm ki fè tout sa yo nan espas sa la. Reyisi tou an kad de pye bwa, pye zoranj, pye sitwon tou. Se sa k fè m ap mande, sa se nou tout pou ki travay ansanm. M panse ke tout moun ki te kwè nan mwen yo ret fokis sou mwen epi kontinye pataje ide avè m. N ap travay. Bon, konsta ke mwen menm mwen kapab fè pèsonèlman, se pa rapò avèk volim de pye bwa ke m wè ki genyen la, e espas la vrèman grand. Alò, sèl ou menm pa kapab fè travay kloti an, ke baraj w ap fè pou pwoteje plant yo. Men pa gen yon moun ki ansanm avè w tou, e sa w ap fè a tou, èske pa gen yon moun ki wè l e ki menm ankouraje w ladan l ou menm ba w yon ti bat men menm pou sa w ap fè a, paske mwen menm, sa w ap fè a li vrèman gwo. Pafwa lè nou tou demare, nou konn gen zanmi nan dyaspora a, m ka di se gras a yo ki konn ban nou ti donasyon pou n achte sak, e pou pèmèt nou achte dlo tou, ok. Depi aprè nou fin fè kantite travay sa, m panse ke m te vin gen ti pwoblèm kote m gen yon timoun fè sezaryèn nan lopital Milo. M panse se konsa m te kite yon zanmi sou sòl. Bon, chak lè li fè entèveni nan pye bwa yo, pafwa tou li pa vini. Bon, m mande ke sa se volonte pa l, men se sa k fè m tounen arachpye la, m anfòm la, m debare tout sa yo la. M panse ke avèk kloti m pral fè nan bò sa a, avèk lòt bò a, m sèke m pral plante mayi epi lòt pye fwi toujou pou nou konstwi nan espas sa a. Ok. Etan done ke depi o debi de konstriksyon kanal la, mwen m te toujou ap konstate w sou kanal la, w ap bay tèt ou kòm volontè nan travay sila. E menm o nivo de konstriksyon kanal la, m te konn wè w ap mete men nan bokit, mòtye, e pote wòch, nan kesyon gabyonaj. Di nou non, e tout sa ke ou t ap fè yo, e n konnen ke travay la e pa yon travay ki peyant ke l te ye, se jis yo konn bay moun yo yon ti moso manje, e dèfwa yo konn ba yo kèk gratifikasyon pou travay lan, pou yo ka lave rad yo. E alò, di nou non, kòman eksperyans sa te ye pou ou sou kanal la a sèt epòk? Bon, eksperyans sa toujou, toujou menm bagay yo toujou. Paske nan espas sa, menm jan m te di w la, sèl ti pwoblèm enkonvenyan m te gen. M sot fè yon mwa edmi deyò la, epi se pwoblèm sa ki fè m poko te tounen sou sòl, men m ap mande jodi a la m tounen sou sòl. Travay sa se menm jan w ap travay, w ap travay, ou bay tout ou menm paske w se yon Ayisyen. Ok, ou chwazi ap pote kontribiye pou peyi w, ou chwazi ap fè sa k bon pou peyi w, se menm jan avè w m ye, m ap travay, m panse ke pou n rann peyi a yon limyè, jodi a nou nan fènwa, pou n rann peyi a yon limyè, se vre, tout dyaspora a, m ap mande pou nou toujou fokis sou mwen, paske travay sa ke m ap fè la e travay nou menm li ye, m panse ke m p ap dekouraje, ou ka gade la, m gen 2 espas tou pou m fouye la, epi kon m fini m pral pase bwa, m gentan fini ak espas sa, espas sa k rete pou m fouye, kantite bwa m vin avè yo ka pa sifi, men m pral fouye tou, m mete l annatandan, m pral pase bwa la. M ap mande mèsi tout jounalis ki te chwazi kanpe avè m, ki ap kontinye kanpe avè m pou jan de travay sa. Epi nou gen de zanmi nan dyaspora, se gras a yo menm ki chwazi konn fè ti donasyon avè nou, n achte sak, epi pou nou fè kloti a, e sa k fè m ap mande fil ke m pral bezwen an, se yon fil a negatif kote kabrit la gen dwa kole sou siray la epi blese, epi yo p ap ka avanse, epi se konsa m ap travay, nou mèt fokis sou mwen. M panse ke tout moun k ap fè yon travay serye nan peyi a, depi se travay agrikilti, pa bliye tou m gen yon espas kote m ap fèmen malfeti, epi agrikilti nou pral fè lòt semèn la, e sa k fè m ap gentan bare sa nan yon nivo kote m ka fini epi pou m avanse demen pou nou wè sa l ye a. Ok, èske sa w ap fè a li pa angaje komite jesyon kanal lan? Bon, li pa angaje paske se yo menm yo toujou vizite. Kòm abitid, madanm nan toujou rele m, Gesly, kòman travay la ye, kòman pye bwa yo ye, kòm abitid depi alabaz. Si nou la jodi a la, m ka di se gras a moun sa yo ki toujou vizite nou. Epi mwen menm m ap travay paske m gon bagay nan mwen, m pa toujou ret tann moun. M pa nan pale anpil, m toujou poze aksyon. Se travay mwen k pral fè. Jounalis wè m, moun nan dyaspora kwè nan mwen e y ap kontinye kwè nan mwen. Yo mèt wè nou, ou pa t wè nou lafwa dènye, men nou la, ekip la toujou la. M panse ke se sa k fè n ap travay la pou n gentan pote yon imaj ki klè. Pou si bèl travay ke w ap fè, e sa w ap fè a se a felisite, e genyen jèn yo yo menm, yo pa vrèman anbrase agrikilti. Kòman fè yon bon travay, e pou sila yo ki ap gade w, E ki mesaj ke ou menm ou kapab pote pou yo? Èske ou pa gen yon nimewo ke ou ka pataje ansanm avè yo pou moun ki ta vle antre an kontak ansanm avè w pou de mesaj de felisitasyon ou dimwens menm yon ti jès yo ka fè ansanm avè w, paske la pa gen okenn travay ki peye e se dyaspora ki sponsò tout sa k ap fèt sou kanal la e popilasyon an ki sponsò e yo menm ki bay e ti sa ke yo genyen pou pèmèt nou gen kanal la, de tout sa k ap fèt sou kanal la. Alò, pataje yon nimewo ansanm avèk nou, swa ke MonCash oubyen NatCash, pou moun ki ap gade, pou yo kapab fè yon jès ansanm avè w, paske ou sot di nou, ou sot pase yon bon kout tan, e kote ke ou t al lopital avèk madanm ou, madanm ou fè sezaryèn, e ou konnen bagay sa yo, bagay ki vrèman frajil e difikilte, e pa gen lajan anndan peyi an. Pataje yon nimewo afin ke si gen moun ki ap sipòte w, pou sa kapab fèt. Ann ale. Bon, m panse ke nimewo telefòn ke m genyen se 42, mete +509 42 88 12 90. +509 42 88 12 90. 42 88 12 90. Travay sa, se travay nou tout li ye. Ok, travay sa se travay nou tout li ye. Ann chwazi pote kole ansanm avè m. Se pa paske nou pral di bon, e pa gen pyebwa k mouri. Se vre baraj yo kraze, men lè w gade tout pyebwa nan espas la. Se sa k fè m ap mande tout ti jèn. Ok, ann pa gade pou chita pale anpil, chwazi mete men lafòt ansanm avè m pou nou avanse. Menm jan jounalis yo rann travay sa, se yon vin fè yon gwo bout tonton travay jounen jodi a, m panse ke ansanm nou pi fò. Ok, se gras a jounalis, se gras a dyaspora tou, ki yon gwo piyon nan popilasyon an, m panse ke n ap kontinye travay, epi n ap kontinye fè bèl bagay nan espas la, m panse ke nou mèt kwè nan mwen, la byento wè nou wè m ankò, n ap wè mayi, n ap wè. N ap wè pwa, tout sòt de bagay, epi pye bwa yo tou kòmanse pran la, m panse ke nou menm n ap travay, epi m ap mande pou Bondye ba tout dyaspora yo fòs ak kouraj pou yo toujou kontinye fè travay la, paske travay sa se yon travay mondyal, nou menm n ap kontinye, pa gen pwoblèm, mèsi, se yon reyèl plezi nou fè ti pale maten an la, m panse ke se gras a dyaspora ki rann travay sa posib maten an la, men sèl sa m di jounalis yo, pa dekouraje, san ipokrizi, fè travay popilasyon an, fè travay peyi nou, se pa la keksyon yon lòt peyi ki pral vin peye nou. Nou pa fè travay pou peye. Nou fè yon travay volontèman. Tout jounalis, ok? Tout jounalis fè yon travay volontèman, ok? Nou chwazi ap fè la. Depi lè kanal la kòmanse, tout jounalis, sa ki soti Pòtoprens, sa ki soti Okap, sa ki soti nan tout depatman, vin pote kole. Paske travay sa k ap fèt la, se pa yon travay ipokrizi, se yon travay kote nou gen tout fòs nou, nou bay tout kouraj nou pou nou travay, pou nou kouvri tout sa ki ap fèt nan fòm rebwazman, agrikilti. M panse depi nou gen agrikilti, nou pa bezwen tout lòt bagay nan peyi a, agrikilti ka mennen yon peyi avanse, ok, menm jan lòt nasyon nou yo te fè l, poukisa nou menm nou pa ka fè l? M panse ke nan pi bon opòtinite moman an la ke nou ka travay e n ap kontinye travay, mwen di mèsi a tout jounalis k ap fè yon gwo travay nan espas sa, mwen menm pa gen kanpe, pwochènman depi nou pa nan espas sa la, n ap wè yon lòt pyebwa tou epi n ap twouve yon lòt agrikilti.